Sa k ap fèt tout moun, byenvni sou Grenn Banbou. Jodi a, m pral montre w kòman ou kapab aprann de bagay sou entènèt. Nou konnen avèk moman sa ki ap vini la, li trè trè enpòtan kote ke entènèt vin yon zouti ki trè trè itil. Petèt pou travay, petèt pou aprann e fè anpil lòt bagay. Jodi a nou sou Udemy, nou wè ke gen anpil bagay ou kapab aprann. Nou wè web devlopman, nou wè Facebook ad marketing, nou wè WordPress, ou kapab aprann kode website, ou kapab aprann anpil lòt bagay. Men souvan kou sa yo, yo peyan, ok? Ou oblije peye pou yo. Men jodi a m pral montre w kòman ou kapab jwenn de kou ki an liy, ok, ki an liy gratwi e ou kapab al chèche de koupon de rediksyon. Ann al gade kòman sa fèt. Donk, premye bagay w ap bezwen fè, se ale sou Udemy, kreye yon kont, antre adrès email ou, non w, e pou kreye yon kont. Lè w fin kreye kont lan, w ap vini sou Real Discount, w ap vini sou Real Discount isi, w ap tape Real Discount, Real point discount, jan l ekri la. Epi la, lè nou rive la, nou wè gen de kou ki vrèman, pa egzanp, sou Adobe Photoshop, nou wè sa li gen 19 è depi l ekspire, sa gen 2 zè depi l ekspire. Nou wè ke gen plizyè kou ki ekspire sa fè lontan. Se yon sit ki pèmèt de kapab di, de moun ki ap fè kou an liy mete dèfwa disponib pandan kèlke zè. Ou menm si ou vini sou sa souvan, w ap kapab jwenn li. Donk, la nou wè gen plizyè ribrik ke nou kapab chèche. Donk, men m te gentan ouvè yon paj pou nou, nou kapab pa egzanp chèche pa Instagram, pa egzanp, nou kapab chèche Instagram, si nou chèche yon tematik byen presi. Instagram, petèt ke nou kapab jwenn yon kou ki disponib. Ok, la m wè gen yon kou ki disponib. Ok, donk, pa gen kou Instagram ki disponib pou le moman. Donk, men se yon sit ke w kapab vini sou li souvan pou kapab jwenn de kou. Pa egzanp, ou menm ki bezwen kreye design, m te kapab di debitan ou ekspè, m te kapab di sou Canva. Canva se yon website ki pèmèt ou kreye de imaj san Photoshop. Pa egzanp, an nou pran egzanp Canva. M ap klike sou Canva. E nou wè kou sa li vo anviwon 100 dola. Donk nou wè la nou di nou l free. N ap klike sou Canva. Lè nou rive sou kou a, la l ban nou de detay, kòman kou a fonksyone, kòman, tout detay sou li. Men pa kont, majorite kou n ap jwenn sou Real Discount yo, yo an anglè. Men sa vle di ou menm ki pa pale anglè, souvan gen eksplikasyon ki kapab manke w. Men, m vle di w tou, pa egzanp, yon kou sou Photoshop, yon kou sou Adobe, le pli souvan w ap gade sa moun nan ap fè a. Donk, pandan l ap pale a, ou wè l klike sou yon bagay, ou wè rezilta sa fè. Donk, pa mete sa kòm yon baryè pou pa swiv kou an. Nou kapab bèdè swiv li. Kounye a nou klike sou li, nou rive la, nou wè tout detay kou an, deskripsyon, eksetera. N ap vini, n ap klike sou Get Coupon. Ok. Get coupon, rediksyon an se 0, se gratwi. N ap vini la, n ap fè s'inscrire dès maintenant. Pa bliye fòk nou konekte sou Canva, ok? Donk, n ap bèdè konekte sou yon laptop, epi kounye a la, apre sa nou ap swiv kou a sou telefòn nou, pa egzanp, aplikasyon Udemy an kòmanse sou, li disponib sou telefòn. Nou wè, kou an, li di m kòmanse le cours. Pa egzanp, sou kont sa ke m kreye pou tutoriel lan, m pa gen yon kat de kredi ladan l, m pa gen anyen. Donk, m wè kou sa, li kòmanse di m Canva 2020 for non-designer, m fè kòmanse le cours. Ok? Kòmanse le cours. Nou wè la pou l ap poze kèlke kesyon. Ok, èske ou gen konesans? M di kapab di un peu aucune connaissance. Fè suivant. Sa se de prérequis, intérêt professionnel. Ok. Ok, n'importe quoi. Ok. Ou fè terminer. Accéder au cours. La m wè kou a kòmanse. Si m fè kòmanse, kou a kòmanse. Ok. Ok. Ok, la nou wè kou a kòmanse. Donk, m wè kou a koute 79 dola, men avèk sit sa, m gen posiblite pou m jwenn kou a gratis. Donk, Ou menm, si w bezwen gen anpil bagay ou bezwen aprann, chak jou ou kapab ale sou sit lan pou wè ki kou ki disponib gratis. Nan kou sa ki disponib gratis lan, ou eseye gen koupon an epi ou aprann li. Konsa m panse ke w ap kapab aprann anpil bagay. Pa egzanp la, m wè se yon kou ki genyen sou, pa egzanp, le hacking en 2020. Se yon kou ki kapab jwenn, donk, ou si w enterese pa hacking sou entènèt, ou kapab ale ladan, w ap jwenn hacking nan. Epi la m wè se yon lòt kou ki disponib sou YouTube. Pa egzanp, petèt k ap montre w kòman YouTube fonksyone. Ok? La, pa egzanp, ou kapab fè get coupon. Si w fè get coupon, kou sa ki sou YouTube la, nou wè ki koute 20 dola, lè nou ale la, nou fè s'inscrire dès maintenant. Epi, vi ke nou gentan konekte sou YouTube, nou gentan konekte sou Udemy, dizon, li tou otomatikman konekte avèk kont nou an. Li pa pral fè yon tranzisyon. La m wè kòmanse le cours. Donk, kou a sou sit lan koute 20, men pwopriyetè kou an, li bay kou an gratis. Pa egzanp, la m fè kòmanse le cours. Donk, m ka kòmanse kou an sou YouTube. Donk, se yon kou ki an arab, men jan m di w lan, gen de bagay, pe enpòt arab ou pa, ou pa pral bezwen tiye tèt ou, paske sa moun nan fè an, ou wè l devan je w. Ok? Donk, gen kou ki disponib an fransè tou, kapab chèche pa yon tematik ke ou anvi konnen. Pa egzanp, ou ranpli ti fòmilè sa. Epi, ou chwazi sa, ou fè suivant, ou fè terminer, ou fè accéder. La, m wè ke kou a kòmanse. Ok? Ok? Jan m te di an, donk, moun nan fè kou a an, jan m te di a, an arab, men majorite bagay yo se an anglè yo ye. Donk, ou menm si w konprann anglè, ou kapab eseye swiv kou yo, epi konsa w ap gen anpil konesans sou entènèt. So, sou sa n ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo. E si w te renmen videyo a, pa bliye mete yon gwo pous ble anlè, epi abòne, pataje videyo avèk tout moun ou konnen ki kapab enterese pa sa. Babay tout moun.